Bonjou pèp ayisyen, kòman nou ye? Se Dadou pa nou kontan antre lakay ou ankò maten an avèk yon lòt videyo. Jodi a nou vin preche de lanmou. Pèp ayisyen nou bezwen lanmou. Avan mwen kòmanse pale, pa bliye ou menm ki poko abòne ak chanèl la, n ap mande w fè sa pou nou ke ou p ap regrèt si w abòne ansanm avèk chanèl Dadou a. E pataje videyo pou nou lè videyo rive sou ou pa fin gade yo epi w efase yo oubyen w kite yo nan telefòn ou. Pèp ayisyen nou bezwen lanmou lakay nou. Nou bezwen respekte youn lòt. Nou bezwen kriye avèk moun ki an tristès. Nou bezwen ri avèk moun ki an jwa. Nou bezwen pote sekou avèk moun nou wè ki nan nesesite, ki bezwen sekou tout bon vre. An nou pa kite lahèn, ipokrizi, rayisman benyen kè nou. An nou bay lanmou. Men pou lanmou an kòmanse, fòk li kòmanse anndan lakay nou. Fòk nou kòmanse renmen mari nou, pitit nou, madanm nou, frè nou, sè nou, menm si y ap viv byen pase nou. An nou eseye mete tèt nou ansanm pou n viv. Si m gen yon biznis sipòte m, ou gen biznis la pou m sipòte w. M pa la pou m al detwi w, pou m al pran lajan nan men yon lòt moun pou m detwi w. Non, li pa bon konsa. Nou bezwen lanmou nan peyi a. An nou retounen avèk linyon fè lafòs ankò, pou nou kapab viv byen, pou nou kapab soti nan sitiyasyon nou ye a. Nou bezwen peyi a chanje. Men pou l chanje, fòk se nou menm pèp la ki pou chanje l, ki pou retire tout vye bagay ki pa bon. Fòk nou sispann rayi frè nou avèk sè nou, vwazinaj nou. Pafwa, jalouzi a ale twòp. Nou rayi menm moun ke nou pa menm rekonèt menm. Men jodi a, frè m, sè m yo, tanpri, an nou jayi lanmou, an nou retire ipokrizi, mete lanmou nan plas la. Moutre nou se yon pèp, an nou met tèt nou ansanm. An nou yonn kenbe men lòt, an nou sipòte lòt ki gen biznis ou menm ou poko genyen. Ou menm ki konn travay latè, nou bezwen lè gen dlo nan peyi a pou retounen pou al travay. Nou tout pa ka rete lavil nèt. Paske fòk peyizan yo jwenn manje. Se pa lavil ki bay andeyò, se andeyò ki pote manje bay lavil la. An nou chanje mantalite nou. An nou pote sekou avèk moun nou tande k ap rele, k ap kriye anmwe sekou, yo bezwen sekou. An nou pa di sa m bay moun e k regle pou mwen. An nou viv tankou moun. Sispann gaspiye tan nou nan bagay ki p ap regle anyen pou nou, ki p ap rezoud anyen pou nou, ki p ap mennen nou nan laverite. Kote nou gen yon jenès jounen jodi a, jenès la epapiye sou Facebook, sou tout rezo yo, se la yo anvayi. Y ap joure moun, y ap di betiz, y ap kritike. An nou retire bagay sa yo lakay nou. Si n pa renmen yon bagay moun ap fè, fèmen bouch nou, nou pa bezwen joure, di betiz, deranje okenn moun. An nou kòmanse pa jete fatra nan lari ankò. Ou menm ki gen fatra, brile l nan lakou lakay ou. Pa jete l. Kote yo mete poubèl pou al jete fatra, al jete l la. Pa pran fatra kòm yon politik pou peyi a, pou n ap jete fatra tout kote nou pase. Mezanmi, pèp ayisyen, fò nou kòmanse moutre nou se moun tou. An nou sispann vann vye imaj de Ayiti, ap moutre kote sal, kote bandi ap rache moun, ap brile moun. An nou sispann pataje bagay sa yo. An nou pataje bagay ki bon. Gen bèl kote an Ayiti. Pataje yo. An nou met tèt nou ansanm. Pèp ayisyen nou fò. Le jou nou konprann nou. Nou antre nan konsyans nou. Nan reyalite peyi nou. Nou ap viv youn pou lòt. Nou sansib youn pou lòt. Nou renmen youn lòt. Peyi nou ap chanje. E tout moun ki te divize nou yo ap vin wont. An nou retounen ankò. Mwen sonje an 2010, mwen t al Ayiti. Mwen te pran tranbleman de tè an Ayiti. Mwen wè kòman nou t ap viv. Yon moun gen yon ti galon dlo, li pataje l menm a 25 moun. Yon moso pen, yon ti kal manje l fè nan yon ti chodyè, li pataje l. Moun ki gen yon moso katon, li chire l, li ba yon lòt yon bò nan moso katon an pou bay pitit li pou dòmi. An nou retounen. Nou gen lanmou lakay nou. An nou sispann kite blan pèpè, vwazen, divize nou. Pèp ayisyen, èske nou pa santi kè nou fè nou mal pou frè nou yo k ap pase mizè kay vwazen, y ap imilye, y ap tire nou, y ap bat nou, y ap maltrete nou, y ap kouri dèyè nou? M ap gade lòtrejou nan videyo m wè moun ap pataje sou rezo sosyo, m ap gade kòman Sendomeng pran Ayisyen, y ap maltrete yo, mete yo nan ti chanm, pil sou pil, nan chalè, moun yo pa jwenn dlo pou yo bwè, moun yo pa manje. Pèp ayisyen, an nou soti nan sa nou ye a. Se nou menm ki pou pran konsyans pou n sòti ladan l. Ameriken p ap vin mete nou deyò. Lafrans p ap vin mete nou deyò. Kanada p ap vin mete nou deyò. Pa gen okenn peyi k ap vin mete nou deyò nan sa nou ye a. Se nou menm ki pou pran konsyans pou nou mete nou deyò nan sa nou ye a. Pou n chanje mantalite peyi nou. Pou n bay peyi nou yon lòt vizaj. Pou nou ka viv byen youn ak lòt. Lè sa a, n ap gen wout, n ap gen manje, n ap gen lekòl, n ap gen legliz, n ap gen inivèsite, n ap gen tout bon bagay yo nèt. Pèp ayisyen, nou ka fè l, nou abitye fè l, nou ka refè l ankò. An nou viv youn ak lòt, an nou sipòte youn ak lòt. Mwen gen biznis sa, sa pa anpeche ou menm ou ka gen menm biznis la avè m. An nou sispann divizyon, si m gon biznis se mwen sèlman ki pou ap vann, lòt moun pa ka ap vann. Depi yon lòt moun vini, m ap peye vagabon kòb pou al tire l, mete pèlen atè. An nou sispann avèk bagay sa yo pou nou viv byen. Nou bezwen lanmou, se jayi lanmou nan peyi a, se jayi kè kontan nan peyi a. An nou sispann kraze peyi a ansanm avèk yon seri de asasen ki nan politik an Ayiti k ap ba nou 1000 goud, fè nou al tire.